mezanmi. Oh, kite m bwè. Konsa, depi w wè se yon nèg ki pa bwè konn se masisi w ye. Enben, kounye a la fò m pote vann nou la, mesye. 70 dola ye vann nan. Depi w nèg ki ou pa bwè, ou pa bwè, ou pa goute alkòl konn se masisi w ye. Men masisi. Ou masisi baz. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Luc Todera. Yon plezi pou m sèvi w, yon plezi pou m pote pou ou yon lòt videyo. Jodi a, videyo sa mwen pote pou nou la. Videyo sa mwen pote pou nou jodi a, se yon behind the scene, behind the scene, yon pwojè ke m panse anpil nan nou konnen, pour ne pas dire tout. Pwojè sa ki rele Le Bon Choix, ki redifize sou chanèl YouTube Wilmix Prod la, ki ekri pa Johnny Theolis e Bernardo Alcema, epi ki gen yon staff teknik anraje ki kanpe ansanm avèk konfrè sa yo ki se Luc Todéran, James Moïse, Wisly Joseph, Jonathan Terame, Jamesley Moïse, donk anpil lòt pou nou kapab pote pwodui sa pou ou. La a, nou sou plato, nou pral gade sa ki pral rive. Alò, mesye sa w ap gade la, se pèchis nou, se pèchis Wilmix Prod. Et il porte le nom de Cicéron dans le projet. Donk, nou pral gade pou nou wè kisa k pral rive misye. Alò, bon, m tou di nou dirèkteman. Nou konnen nan istwa a la, te gen yon jump ki te gen dokiman Kevens, alò ki pa Kevens nan pwojè a, ki se Marvens. E lè Marvens te timoun, yo te videoklipe tout bagay an siy de prèv. Donk pou yo rekipere Marvens ki nan men mè adoptiv li, donk il fo ke yo jwenn dokiman sa yo kòm prèv a lapui. Men jump sa, demwazèl sa n ap gade la, se li menm ki t al vòlè jump lan lakay avoka. Jump lan nan men l, jump lan tonbe, kamarad Cicéron jwenn jump lan. Bon, kounye a la, Taïna li menm l ap prepare l pou l wè si l te ka pete fyèl kamarad Cicéron. Si n gad pwojè a, n ap wè Cicéron mouri deja. Donk se konsa Cicéron arive pèdi lavi l. N ap swete misye rest in peace. Ann gade pou n wè kijan sa te ye, kijan pwosesis yo te ye. Ansanm avèk mwen, mwen se Luc Todéran, ann swiv avè m. Ann ale! Ey, papa la menm la. Sa la gade tout moun nan la pou li. Ann ale, w ap pran antre a, chita. Kòman chita? Tout sou kanpe sou karyè yo la. Mwen m pa kanpe non, m ap parèt detanzantan. M ap parèt detanzantan nan feyton. Pa gen rad ankò, m pa gen sponsò. Non, m ap tou pran dirèk. Byen de. M ap pran lè kote w ap teke w ap vire. Ou konprann? Ou prè? Desann men an. Non, a men an pou kenbe l. Oh, an fè soupi, w ap kenbe la. Kenbe l, kenbe l. Kòman w t ap vire l la? Kenbe la. Li pa solid, li pa sou tèt la, pa sou tèt. Ann ale, ok. Ou prè? Ou mèt pase. Aksyon. Mwen men lè m ap bese l, sèl bouda l. Madam Tina, silvouplè pa kriye ankò, w ap fè m tris wi. Men, timoun nan ki pa t yon moun ki pa t malad, ki pa t genyen, du jour au lendemain ou pèdi li konsa, ou ka konprann? Èske ou ka konprann? Cicéron te tèlman bon. Non, pa kriye cheri. Sa va ale, ok? Men. Lè mwen tann sa m reflechi, pa janm wè san bouch ou. Li pa t malad non. Lè w te voye m rele l talè a, m te jwenn li chita l ap souri avè m. Epi nou kouri al jwenn li. Li pa t sanble a moun ki te malad ditou non. Gras Katia. Madam Tina, kisa ki kriz kadyak la? Sa vle di kè l pa bat ankò menm? Nou pa ka ranplase kè l? Mon frè, sispann kite moun sa yo toujou ap pale. M panse ke nou pran desizyon. Sispann si soti te posib, sispann pa pale. M pa ka konprann pou sa se yon animal konsa. Epi, depi se nan men nou ankò li mouri, sa pwouve ke li te vrèman konekte avè nou. Wi. Mwen al repoze w. Mwen renmen w anpil, m ap toujou avè w, dakò? Mèsi. Sitou Franck. Bellez w ap antre. Mwen rele Bernardo pou bay sèn nan. Bernardo la wi. Bernardo lòt next. Mwen koupe non. Fè ti bak pou fè ou menm. Ok. On ti kas pi wo Rafael. Ou menm ki twòp espas anlè a menn. Mennen. La. N ale prè, toune, silans plato, aksyon. Sa k pase? Ou pa konnen sa ki pase? Ou ta poze kesyon sa. Men si m te renmen sa k sot fèt la, m te nan manman l sou retrèt, se kwa istwa? Monchè. Talè yon ti zen. Tanpri pran pasyans. Pa pwoblèm. Non, m pa monte menm. Sa vle di m pale twò ba. Ou wè lè m ap pale, ou wè l monte? Ah, ok. M pa monte nan sa menm menm menm. Pale pre, pale pre. Ki vle di miksè lan pa ka desann pou pran. Li pa kontwole? Li kontwole, li pale twò ba. Epi miksè lan ba. Epi miksè lan. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Ale nou prè, toune. Ale, n ap fè l kòmanse. Se la nou kòmanse. Sa k pase? Ou pa t renmen sa k sot fèt la? Ebyen arèt. Se mwen ki ta poze w kesyon sa. Ou pa satisfè? Pa vre men la m pa satisfè de jan w chita nan eskalye an kèlkeswa m pa t satisfè de sa ki sot pase a. Se ke m di de sa k sot pase a. Non se tout refleksyon sa yo pa ti byen kò. Pandan li byen fon stipidite li pa konprann li pa zanmi anyen ditou. Non, m pa bezwen konn sa w pral di m, sa w pral di. M pa pral di anyen serye paske li twò an verite. Se pa sa. Sa k fèt anndan la a? Yon fason pou mete w byen devan paran w, cheri. Non, non, mete m byen devan paran m. Sèt, m konnen, tande, sèt, m konnen w se yon moun ki strik, ou pa t renmen bagay la. M te di w li deja, wi, mwen bouke. Mwen bouke. M pa ka sipòte tout bagay nan men paran m. Wè paran yo maledve a ekstrèm. M pa depase, m pa di paran m yo konsa. E se sa m te sipoze di. Lawrence, met men w nan men m. Ou oblije avè m. M pa wè lòt kote pou ale. Enben, w ap pran. Manman m pral vini, wi. Manman m pral vini, lè l vini, antre. E lè sa. travay menm nan. Oubyen èske se travay menm? Kilè se isi? Padon. Ay. Ashley, ou si ou konprann sa w sot di a la? Manmi a papi pral antre, se lè yo pou yo rantre. W ap leve, jantiman w ap met mayo a sou ou, jantiman w ap desann eskalye a, jantiman w ap rantre nan kay la. Talè, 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 talè. Ashley, Ashley. Pa pran ti pati sa men. Pa konsa non, chè. Pran tout nèt menm. Wi. Ou konbyen minit li? Sot 3, prèske 4. Manmi a papi pral antre, w ap leve jantiman, w ap met mayo a sou ou jantiman, w ap desann eskalye yo jantiman, epi w ap rantre lakay ou pou pa al jere pwoblèm ou avèk tati w nan kay ou. Se pa twò demande kanmenm. Tann, Ashley. Ou fè m konnen pou m al lakay mwen aprè sa k sot pase. Ou pa tande sa w di a? Ou gen dwa pa tande sa paran m sot di la. Ou pa t ap al lakay ou? Tande sa tati m sot di la. Yo di w m se madan Felixson. M ap adopte w. M pa konprann sa w di m nan. M gen òfelina. Ah wi, tann li fin di bagay yo. Zòn pa fè moun. Nan tèt li la. Ann ale. Prè, toune, konsantrasyon. Talè, ban m mande a sa l fè. Kite sa leve konsa. Li t ap pi bon vre. E sa w te vin fè la a? Epi, ban m di w yon pawòl. Jan m wè w chita byen kosto, ou vle rete la m tande pou m te ebèje w pandan kèlke jou a. M pa avè w medam. M pa poze blòk non. Sa w wè la a, se pou manmi a pa peye wi. Jan w kare kò w la. M pa konprann. Nou pa mwen ki pa renmen byen swe nou menm. W ap vin di m ou panse m t ap ba w fè kèlke jou m nan kay. E lè m ap genyen an, lè m pral nan kay mwen an, se ou k ap mete m ladan l. Ou vin kòmanse kite ki vide la liye pitit. Ou bèl anpil pitit. Ashley. Ou dwòl wi. Ashley. Papi kòman sa ye cheri? Paske m santi son blag w ap fè, m pa ta renmen blag la vire. Ok, kounya m bezwen reponn a kesyon. Reponn a kesyon sa Ashley. Pa fucking rele sou mwen. Tati m te vin la talè a. Ou t ap fòse m pou m te ret ansanm avè w. Dans quel but? Paske m te anvi w. Depi w rete, ou ka jere sa w ap jere antan kòm. Ou pa panse ansanm avè m aprè. Ou pa panse a konsekans yo sa ka. Lè w se m panse a konsekans manmi papi ka vin la. Reyaksyon yo ka genyen an p ap bon pou ou. Fè m di w kòman si vle. Ale met mayo sou ou! Manmi a papi konsa, pa m konsa. Ou panse m ka vin viv a gason nan mitan manmi a papi? Hein? M sou menm twa a manman m, a papa m. M pa ka vin mennen w la. Oh, lè m gen kay m ap wè. Ou genlè panse e kèk e frè Luckson e lòt. M wè w vin kare kò w fin kraze w bezwen dòmi tou. Patwon an? Patwon an? Oh! Eh, mwen pèdi patwon mesye. Ti figi patwon gentan pati nèt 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 fò ta di w. M jwe nou wi. Ah baz mwen nou pa ka jwe avèm nan pwojè sa nou pa ka jwe. Play my G play. Sorry bro. Let's go. Oh, men il parle anglais ti chéri. Hey, let's go. Ok. Bagay grav, ann ale guys. Let's go. Ok. You ready patron? Yeah, I'm ready now. Ok. Action. Oh, oh, lighter Limyè a poko ready. Nego yo chaje limyè sa wi. Ou pa ka di depi maten nap fòl. Ou mèt pase. Depi lòm nan gason ou pa vin alè. Ann ale tande papa. Ou sou ranse nèt jodi a. Action. Pase vit, pase vit, pase vit. Yo, bon, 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 bon. Ah, Se bon, se bon, se bon, klere, men se bon. Yo, m konn ap gade w men m ap ri lakay la madanm mwen ap mande sa k pase m ap ri konsa wi men. Lè misye vin gate mesye. Vin gate mwen. Sa ki sa? On nèg ta kote Mike, kote Zak, Zak. Non mwen ay kliyan pa m li. Vre mwen m bon bagay. Pa tout moun sa. Depi wè son nèg ki pap bwè konn se masis ou ye. Enben kounye a la fò m bòde vann nou la mesye. 70 dola li vann nou. Depi wè nèg ki ou pa bwè, ou pa bwè kounye ou pa goute alkòl konn se masis ou ye. Men masisi. Ou masisi baz. Depi wè nèg pa ka goute alkòl. M pa masisi non. M tèlman masisi. Ou pa konn bwè pa bwè non. M tèlman masisi, m pè fanm lè m wè fanm. Mesye ann ale. Action! Tande pou Yo, nou bèlè. Oh. Tande pou moun yo met chanpay, met sigarèt. E mesye, ann ale, mesye, inè, mesye. M gen 25 sèn pou m pran. Let go, please. Yeah, zero, action. Rasta li ye wi frè. Wi mesye. Mesye. Dekonsantre nou mesye. Mesye. Yo, mwen 50 odyo ba ou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Action! Ki moun sa yo silans deyò a menm? Mwen menm. Domino silans! Eh Domino! Ban m pran ti bagay. Double nan bouch. Ban m pran ti bagay. Action! Kòm konnen w pa gran gwòs vye bagay. Patwon? Patwon? Ah! Eh! Oh le ciel, pou ta pran patwon tou vivan la konsa? Eh, oh. Li konsantre pou menm pawòl la epi l ba nou lòt. Tout tan sa ap rive. Yo, se pa fòt mwen vre non men. Sa monchè. Yo, sa monchè. Se pa monchè. Wè kleren sa si w pa abitye avè l, e ri w ap ri sann ri. La non koze mesye, n ap pale de sèn mesye. Yo, Ann ale. Se pa fòt mwen. Yo, An nou koupe mesye. Pa fout mèt gwo pans. Ann ale. Ou koupe? Ou koupe lòt, ou koupe Nathan? Men pa fòt li, tout tan sa ap rive. Nèg yo ka konn se fòt mwen men. Ya fòt mwen. Rafa pral ri tou, yo konnen l bwè nan kleren m non. Non. E Bernardo, Bernardo e ou pou pa ri, depi m gade w m ri. Wi Bernardo renmen li byen. Gade koze. Aksyon! E pa kwa nou dòmi, se ka kote ka gen. Konsantrasyon ap chache. Sou mikwo l ap di. Ok, ann ale. Aksyon! Ah, kite m. Patwon? Patwon? Mwen patwon mouri tou chita mesye. Patwon! Wi! Patwon nan mond envizib. Patwon sa w genyen patwon? Se yon Ni lespri m, ni nanm mwen pa fè nil bagay. Epi ti figi w ale tankou yon ti toutous konsa patwon? Sa ka rive paske nan moman mwen gen kèk bagay ke m ap panse avèk yo. Kite bagay la la bon konsa non patwon. Sisewon, èske w okouran de sa k ap pase m nan moman? Dizon sa k ap pase fanmi m. Patwon, mwen menm, ou konnen, prefere yon moun lè m ap antre lakay ou, ou veye sant pye m, ou pa veye sant bouch mwen. Sa vle di kisa? Sa vle di mwen menm m se yon moun? Yo, kot kiyès Sensè tounen la menm? Se tounen Sensè a wi baz. M pa tounen Sensè a monchè, e pa vre monchè. Ann ale. Ann ale. Jwe, jwe. Baz, m gen kèk tan m pa parèt, lè m parèt fò m fè moun yo plezi man. Ann ale. Ann ale. Action. Action. Patwon, ou konnen mwen menm m s on moun, lè m antre lakay ou, prefere w veye pye m, ou pa veye bouch mwen. Paske pye m ka santi mal. Ban m lòt lòt e ban m nan. Pito veye sant pye m l ap pi frape. Ah, ok. Patwon, ou konnen mwen menm, ou konn ki jan de moun mwen ye. Lè m ap antre lakay ou, prefere w veye sant pye m olye w veye sant bouch mwen. Ou konprann? Sa vle di bagay moun yo pa enterese m, men m santi sa k ap trakase w. Etandone ke ou santi sa k ap travèse m, m ka mete w alèz. E ou se sèl grenn moun ke m ka fè konfyans. Oh! Oh! Tout kredi, tout konfyans, m mèt lage tout nan kòlèt mwen, patwon. M s on bon moun, wi! Volan machin mwen. Paske volan machin mwen apatyen a ou menm. M pa janm fè aksidan avè w menm yon fwa, menm yon minit. Sa se si. Siseron, mwen gen yon bagay nan moman k ap travèse m. M pa ka di k ap travèse m, k ap travèse ni mwen ni madanm mwen. Wi, san se mwen menm, san se mwen menm tou patwon, paske nou tout s on fanmi, nou tout s on fanmi. W ap travay avè m lontan. Oh, anpil tan. M pa ka kalkile non. E m fè w konfyans. Se yon. Mwen gen yon sispèk pami nou. Lè w pale de sispèk la, patwon, sa vle di kisa? Moun ki konn toutè yo. Moun lapolis konn bezwen pou antre nan. Ou mèt ban m yon minit pou m eksplike w sa m ap eksplike w. Wi, patwon. Mwen gen yon jump. Mwen gen yon jump ki gen yon koulè nwa. Talè, patwon, ou di m kite w pale, m ap kite w pale. Ki yon ti jan ize. Lè w pale de jump lan, bagay yo konn jumpe yo, non? Non. Jump ka foure nan laptop, nan whatever bagay ki fèt pou li, ok? Nan kisa? Men li yon ti jan ize. Nan jump sa, mwen te genyen videyo, dokiman. Videyo sa yo pa t videyo lòt moun. Dokiman sa yo osi pa t dokiman lòt moun. Se te Dokiman Junior, videyo Junior. Bon, li enpòtan wi patwon. Mwen pèdi djòb sa. Men aprè rechèch ke m fè, aprè tantativ ke m fè osi, mwen gen yon sispèk. Ki moun li ye patwon? E sispèk sa, li pa lòt moun ki ka ede m avè l, ki se Siseron, yon moun ki gen omwen de 19 an k ap travay ansanm avè m, yon moun ke m fè konfyans, ke m konsidere kòm frè m, kòm pitit mwen, e tankou yon papa. A wi! Wi patwon. E si w te di kòm Jezi a, l t ap pi bon paske w konnen m se bodyguard ou tankou m pa kite anyen pou m pa kite anyen rive w. Jezi inik e espesyal nan fason pa l e nan pozisyon pa l. E vre, e vre, e vre. Si se yon A chak ane ki moute nan relasyon mwen ansanm avè w, mwen gen yon kòb ke m mete anplis. Wi, ou jere m, si se pou sa ou jere m. M pa t ap fè konsa non. E nan moman, mwen vle ou gen pwomosyon. Men pwomosyon an pou w genyen l, ou gen yon grenn sèvis ke ou pral rann mwen. Sèvis lan se kisa l ye? Mwen gen Carla ki se yon grenn sispèk ke m panse ki gen djòb lan nan men l. Talè, eskize m Chloé. Alon ti jan pi bay menas lan ka fè pou nou. Ok, m pral fè l talè. M pral fè menas lan. M ap jis fè ti rale vini sa. Mwen gen yon grenn sispèk nan moman. Sispèk lan li se Chloé, ma fille. Si se yon, pa di m ke ou etone. Oh! Chloé! Chloé ou di wi patwon. Chloé Abel. Oh! Chloé ki vyen wi. Oh! M panse ke Chloé vizit li pase m lakay lan, ou viv avè l plis. Paske aktyèlman la ou se mari, kòman yo rele ti dam nan ankò? Natalia. Ou se mari manman Chloé pou fini. Paske aktyèlman la ou se mari manman Chloé. Sa vle di la ou abitye ak Chloé. Sa vle di la ou abitye avèk Chloé plis pase m. Konn kiyès ki Chloé. Chloé gen 19 an. 18 an. 18 an. Chloé gen 18 an, men aksyon l. 17 an toujou pale baz. Tout moun ap pale 17 an yo toujou di. 17 an pase Dodo pi gran. Dodo pi gran. Dodo gen 19 an. Wi. 1 an aprè timoun. Yon sèl medam yo konn lè men nan la. Ki sèl nan map bay timoun. Yo gen 17 an, kontwole sou lè yo fèt. Ah mal la se Chloé. Bon, fò n jwe tout. Yeah, n ap prale vin a bay. Chloé gen 18 an. E m kwè aksyon Chloé nan nivo 40, 45 an. Oh, patwon! Aksyon pi gran ke Chloé. Hey! Lajan pèdi. Si se mwen, mwen garanti w, si se Chloé ki ta rive nan pozisyon sa, menm chyen devan pòt lakay ou, devan pòt lakay madanm ou, p ap konnen kòman vyann Chloé pase. Oh! Patwon genlè mechan wi. M ta vle devni mechan wi, men pa mentnan. Oh patwon m te rekonèt ou patwon. Oh mezanmi on djòb wi ki fè w mechan konsa. Si se yon travay pou mwen. Sa pou m fè la patwon? Mwen vle ou pote jump lan ban mwen. Oh! Oh! M pa anvi fè w mal Cicéron. M toujou anvi gen w kòm frè m. M pa konsidere w kòm yon moun k ap travay ansanm avè m. M konsidere w kòm yon moun ki te leve ansanm avè m. Sa vle di tout sa m genyen, m pataje yo ansanm avè w. Sèlman madanm mwen. Sa gen lanmò ladann wi patwon. Lanmò ou pa, w ap fè l. Ok, m va ou kraze sèn nan. Epi sou menas lan, epi pou n leve n ale misye. Sou menas lan, m te fè menas lan deja. Wi, men sa m di w nan. Menm chyen devan pòt li pa konn kote li gen ye. Enben ok, ann ale. Enben ok patwon. M ap fè tout sa m konnen pou m jwenn djòb lan pou ou. Mèsi. Epi jodi a m pa sou sòti ok. M ap sòti met peyi. M ap sòti? Wi. Pandan l pral mennen w pou w fin antre. Fin ale epi pandan w sòti deyò a. M bezwen ann ale non patwon m kite machin nan ap mache. Ok. Action. Ebyen, ann ale non patwon, m kite machin nan ap mache wi. Ou mèt ale m pral pran kous m ale. Ok patwon. Mèsi a ou menm ki tap gade video sa. Toujou sonje kite yon kòmantè di kisa w panse epi ki next behind the scène ou ta swete m pote pou ou. Epi pataje l ansanm avèk yon zanmi w pou nou kapab wè plis bagay. Non pa m se Lucto Durand m se sèl moun ki fè sa map fè a jan w wè map fè l la pa gen deba sou sa ni de 3 konsa on sèl inik Lucto Durand sèlman ki konsa. En résumé vous pouvez dire tout simplement.